PNH pou ambassade, gang apalak ambassade, politisyen se tchoul ambassade, ti mesye kenyayon pou ambassade. Kè skon fè les Haitien? Ouè e la sekurite dan tout sa? Haiti, na kafou nou rive la, kelke swa jan sa ye, fon gen bon lide ma küs. Moun lide moun ki gen karakter, moun ki gen vizyon, moun ki pa apè avansè. Yon lider li di sa, se sa kap fet. Li di sa, se sa kap fet. E la lider a fin dil, li pa jastrete el kwa ze bral, li toujou pran devan. Son moun ki toujou ap cheshe solusyon. Nge tel problem, mal koto, mou komanse, e moun ki lider a patan, se moun kap vin pote bali, li komanse avanse. Mm -hmm. Li goun proje, li getan komanse avanse la da padan ke lap cheshe lot pot de soti. Si l wè l pa ka finre isi pou kont li. Si l wè gwen moun ka pase l nan betis tou, l ap switch, li prale, non lot. Baz pou l ale chèche support. E, komon te ka kompran, ou geye binu nan peyi da iti, Marcus? Pou ki sa ou te kreye binu, rap lon? Me, binu te la, se chak jou pi plis, misyon ou te geye yon. Misyo te gen nan peyda iti, chak jou pi plis, nan sayo diyo ta pote ameliorasyon, li vin pi mal. Mm -hmm. Kompran bien, wi? li vin pi mal. Si, makis, gomoun ka ban medikaman, mm -hmm. ou se dok tem, man lakay wap ban medikaman mgo problem. Chak jou ka pase, ka vin pi dejenere pi, wap fèm fè examen, ma vin kompran ke, Mwen vin tout nou kliyen pou, se pa kesyon santem wap jere vre. Men se tout an tan mwen vin pi malade, se tout an tan mwen wap fe plis kop, se deche pi wap deche pi yem. Mwen goun mm -hmm. chwa pou mwen chanje medse. Eso wa samzou la, fwa mwen chanje medse. Exactement. Si depi 1900 jamen, les Etats-Unis abaye la polis. Formasyon la polis pa chanje kapasite, chanje medla. Mm -hmm. Faut la coupe. Si Bini là, c'est pour question de renforcer l'institution de l'État. Question mm -hmm. la justice, etc. Exactement. Vingue justice pour faire respecter Les droit de la faire Haïti tourner l'État de droit. En bas, je Bini là, 7 juillet 2021, il a assassiné le président en chambre la Kaili. Qui ça Bini a fait dans le pays d'Haïti? Ça a fait là. Pour qui ça y est là? La je sa yo ap boule sou do peyi da iti ap pou ki sa. Me fwa kou kompran. Lo wè mwen mèm defwa m diket mwen organizasyon antre parantez nan peyi da iti m kon pou ki sa. Pase, si ou la pou ede m chanj an sitiyasyon, mwen bagay la vin pi grav, mwen chen m ap diket fwa m met kom deyo, papa. An ba an ba se kap ap se ou mèm kap miltipliye problem nan an mèm. Kom mwen te ka kompran pou peyi ge gang kap bay problem. Ebi, pour le bon plaisir ou tendez et, et hélicoptère ou on t'a voler dans bas basque ou comme ça y a porter l'autre des questions d'humanité gon paquet ou comme ça grave là gon paquet de film yo fait un paquet de pays en Afrique mm -hmm. yo montraient montré ou comment des organisations internationales des ambassades yo fonctionne ensemble à gang cap bay problème et dans espace ça yo Marcus kote gen gen kap tou ye kap rache, gen soldat etranje la, gen reprezentant divest lot peyi ki la, kap negosye ansama vek chef gen na, e nan, epi, wabishwen, nan men espasa gen den mine. De fwa se lot, de fwa se lot bagay, tout gaz, etc. Mm -hmm. Men, tout sa yon fèt devan gen nou, de fwa ma pose tèt mwen kesyon, Markus, eske moun kon vive san sevel? Mm -hmm. E m kapap pran par ekzamp, dirijan haisyen yo. Eske depi neg la rentre nan l'Etat, gon kote yo pase yo beye, ou biye, yo fure ptet li nou paket aparey, e pi yo retire sens li. E m ap klè ansan ma vò. Politisye ouais. kitan den ap pale kose sa la, ou kon sa yo ap diyo, e nouk fure, nouk pa komprenye yo gason. An avansè. Politisye yo? E men, yon, eh yon nan problem ki gen avèk politisye yo? E m kwen m tante fè analize lan an milieu di semen, se ke sistem nan depase politisyen ou nan wansans. E sistem kote ke politisyen li menm li ou servis de zintere e de pwisans etranjer li depase an ban m politisyen. Oske son ba aki la depi for lontan. Son ba aki historik e Dirigeants n'ont pas gagné assez de dimensions pour sortir dans le schéma Malheureusement. Donc, sans question de... On prend le pouvoir au service d'Américains, Canadiens, Français. On va pouvoir. L'un des a le pouvoir. Si ce pa, si pa, si pa, n'est pas qu'on passe pour Américains, si il pa, va passer pour Canadiens. S'il ce n'est pas passe pour Canadiens, hmm. si il va passer pour Français. S'il ce n'est pas qu'on a le pouvoir, il va passer pour Français. Donc, ça veut dire que que les gars ont fait jouet. So a Etats-Unis, so a Kanada, so a la France. Et son barak ap fèd depi for lontan, et se yon eleman ki monte sistem nan tou. Ouè sa son eleman nan sistem nou an. Ki montre ke <coughs> e, problem sa ou ke nab evo ki la ou. Problem an kompleks, nab bezwen de moun ki gen dimensyon tout bon ki pou e den rezoun yo. Kouè. <coughs> ki pou eden rezou diyo. Donk, Jodya nou dwe pwes interese a jwen de lider ki otonom. Lem di otonom nan, m, m chwazi moum, poske lor diyen indepandan li pifon. M pa kwe ke nou kagoun lider Jodya la, anay ti ki vreman indepandan. M pa kwen e fok, son moun ou mi on gaso bi on fi, ki da deside sakrifye l. Parce que des bougons leaders qui sont indépendants sont menaces pour puissance étrangère. Parce que le pape qui contrôlé, et tout le monde qui n'ont pas contrôlé, vous avez été comme menaces. Parce que tout le monde qui n'ont pas contrôlé, ou pas qu'on ne l'a vini, ou pas qu'on le l'a pas bralé. Ou pas qu'on ne sise devant l'abvini, ou pas qu'on ne sise derrière l'abvini, ou pas qu'on ne sise ou pas qu'on ne sise sous-côte l'abvini, ou pas qui décision le devant prend le ça, ils insaisissable insaisissables. Et puis à partir de ce moment-là, vous avez des problèmes parce que ne sont pas comment pour. pou pran l. Gan pil lider la nan mond lan, se problem sa ke yon se yon de grande pwisans gan ave yo. Poske lider sa yo, ou pa konen ki le ap vini, ou pa konen ki desisyon ki yo pran l pran, menm si generalman desisyon ki yo ap pran yo, se en fonksyon de interè ke pe yon ap defan nan mouman. Kle. Interè a, si l pote sou la sekurite, par eksempan yon ti nan mouman la, se si on lider ki emerge la, pi gwo kan pare kwa ka fe, se ki jon pran retabli sekurite nan pe yon. E a pati de momen sa la, ou pou al koman se defini priorite ou ki tip de kooperasyon ki ou a priorize. Esk ou a priorize kooperasyon avek tel tip de peyi? Esk ou a priorize kooperasyon avek tel lot tip de peyi? Esk ou pou al chache konen ki ve ou pou sote pou kapab ale ver de lot partener? Mwen men personelman, Foukou, mwen m'pense ke wè ouais, m'a pale de l'armèk dwe kampe, mwen men m'pare wè peyi a sa l'armèk, mwen mm m'pare -hmm. kwa Etats-Unis. Pour contrer les capables d'une campagne lombaire. Moi, Même penser que nous les vers des pays latino-américains. Claire. nous avons une histoire ensemble avec eux. Évidemment. Équateur. Équateur a que le a formé des gens ah. pour nous qui sont solides. Claire. policier Qui bat résultat résultats dans ces deux zones. <laughs> c'est équatorien qui a formé Effectivement. Effective. C'est Équateur qui a formé eux. Colombie, y d'autres. La Colombie, c'est ça qui le fait plus bien. Si li ou e, bon pe yo telman pale de li en mater militer, li ka eden. Oui. Pon bon peyi nan Amerik du sud la, de peyi Latino-Amerikien pli generalman, ki kapab eden nan formasyon militer. E Me sou... konya la, sa ki important ma ki, sa ki moun ki bral negosye pou ou. Mase ma ple ansam avon, ma ple ansam avon. Po peyi sa ou vine do ou, fogue moun ki kapab diskite, e sa ki fe moun men mwen toujou di. Haiti pov. Lèm di Haiti pov, e lè ou di Haiti pov tou, sa pa gen pou ansem avèk bel soley, bel plaj, son gen batè anon. Mèm sa k sou te an baka eksploate pou an palide an batè. Ki antensyon. Mèm se moun pou genye ki gen kapasite, ki kapab negosye makus. Sa kapab rive mwen kon petrol. Mwen pa ka eksploate el. Mèm gen de moun ki kapab diskite ansem avèk peyi ki genye plus kapasite, ki fon an domen nan, an di zi ou travese nan zon Doubayo la, ou ap jwen dem, yo menm lakay yo se gratete a, epi pou, epon sa baye la e. Ou kompren? Men, mwen sa ou menm yoge kapasite yoge materyel, fok ke mwen kapab negosye an sa mak yo. E koun ya la, menm soute de les Etats-Unis soti, pou l met piye soukou labdou, li pa dakon pou eksparte sak lakay yo a. faut que capacité pour négocier faut que chef qui t'est vicieux C'est vicieux, vicieux Marcus. Mm -hmm. parce, monte, ou vicieux matus parce que gagne un film qui monte, il explique ça bagay là hé e. ouais là c'est président là c'est président immédiatement fin chef les états-unis tout long j'ai un portefeuille ba qui gagne 600 organisations combien millions de dollars aide yon dit pour développer pays là yo connaît aide la pas développer yo connaît ça très bien aide pas développer pays sous la terre. Mè souman de investisman direk, e bie, gro moun ki ge la ajan, milyon e milyade ki la kaili ya, kap vin investi la kayo pralge etere, pou ke peyi ya stab. Pase, si peyi ya stab, li ge bisnis nan peyi ya lap pedi, e bie koun ya la. nan kesyo organizasyon, le organizasyon ap vin ap pote ed, sa pa gade l nou gen yon sekirite bon, tout an tan gen yon sekirite l pi bon, pou li ba se sitasyon ap vin pi komplike, se tak li pralman de ed. Men si investisme fè direk nan peyi ya, ap gen moun kap travay, loutan de deblo sa el apete, ap ete, entreprenè ap pedi tout kareman, men mm -hmm. tout moun ap vle pou peyi ya gestabilite. Donk, pou sa fèd, fò gen moun ki onet, Fogo moun ki page grin zanol kaya fev, fol pa nan vole, fol pa nan dwak, fol pa nan kidnapin, fol pa nan dechepiye pe yil, fol pa nan fe mal an Haiti. Pase, blan li menm ki sa la pcheche? Se tout peyi kon sa. Ya pcheche konton te vole, konton wad dechepiye, mwen fi pou la pou la fet ti dosye, e mwen se ti dosye la prepare pou bete la. Mwen fe abou. Eksatman. Un pre ekzamp, eleman ki nan peyi bou ki nan faso aktuelman la, prezident Yelena, E, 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 e prezident ah, Traoré. Oui. Ouwa samzou la. Misyè, li prengajman ak demè. Te go prezident ki la, yo ba prezident kou deta. Mè, ouwe misyè pavonse sou mèm ling Papanasyon, sou mèm ling Sankara, e go ba gaye Sankara te di, le ofin prele depadans, la wisi di la fe wakado manje, Mm -hmm. Li di la wisi non l pa vle manje ouais. Me sal te fe piton se mache L te mache nan chak lekol Nan chak vil poves Po li sensibilize peyizan pou l, l travay la ten mm -hmm. Paske depo rive nou ka fuma Ku se moun ka bon manje Kelke swa sal te dou Se ed, se jas eh, Pon ti si, tan, pou ki pou La pou ton lor Pou pa gansi pou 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 pa gansi pou pou Minis l edikasyon Mwen ti moun yon an lèkol la ti dra pou Kanada yo, ti dra pou Haiti. La, le Kanada pou finanse. Ye le, le Haiti kou nyansè, siè jnasyon zini. Ou, mwen bako chom sezi konsa, Makis. Mwen ap gade ti moun, mwen ap gade. Mwen di ket men. Kote moun sa, kote moun sa osoti? Kote yon fòmè? Mwen se fòmè, Makis. Moun yon gen soasan disdiplom mwen epou ki son pa kone. Moun yon pa ka fò refleksyon pou twa segod. Lè ke, unan lèkol. C'est le Canada qui ka bai ka bai mm -hmm. a baillé cantine, qui a baillé tout le monde à manger. Qui sentiment patriotique tout le monde s'apprête gagner pour le rêve à Haïti Pas qu'il n'y a pas de choses comme ça. C'est ce qu'on a pris l'autre 1, 2, 3, 4, et puis nous arriver là. Moun oui. ki qui est ministre, l'aural est sa représentante. Et tandis que sous diaspora haïtienne, n'a a touché $50. Pour quantité l'argent qui a pris dans le pays, c'est que nous ne sommes pas à jouer pour ne bailler manger l'école. E mi se sa blan chèche. Pande wap vole lakay wap, i mi mi ap fè ti dosye pou, e pi li mi mi ah, di, wap vole lakay wap, a ge oh. problem toutou. Wap fè korupsyon lakay wap, okey mou mou. E pi li mi mi lèl vlon bagay, li djan sra lè ti korupsyon wap la. Pase goni vò fè korupsyon wap, a karip nan peyi ya. Goni vò wap finanse gang nan, madame wap iti tou wakala, wakonè wap viktim. Oblige se lakay li walbetel. Pande wap dil pou lpren responsabilitel, wap finanse gang pou et côté où elle met madame, c'est pas dans la communauté haïtienne dans la Cayili, non C'est côté luxe. Mm -hmm. Madame, madame ou pas presque travailler Si madame ou travaille ou arrange ou met elle non consulat pour la faire corruption pour la voler. Blanc contre dossier madame ou le contre dossier. <laughs> Donc c'est normal à n'importe qui moment elle veut descendre dou changer résultat élection pour moi tout Dégage, dégage dégagez. Ou capable changer on avance ça. Oui. Donk, joun ap zi la foukou, wase ke mba se ke nou pral pran li lot pointou, uh -huh. e problem nan, se le fat ke dirijan nou yo, yo pa otonom, joun ap zi aneg yo pa independant, e si depi a la baz, nou ap fet si moun yo kopran ke se ed, kap ka fe yo grandi, yap devlope boko plis la moun pou moun ki pote ed la. E se yon ap pik eh, wou e, wou an ap fet. À la base, nous montre que c'est deux qui ont bali Donc, si nous avons automatiquement, parce que psychologique, c'est à la base pour forger le karactère, c'est à la base pour orienter. Donc si vous orientez vers ça qui a si sorti de c'est ça qui a sorti de qui kap, Donc si vous montrez que c'est le Canada qui a manger, c'est états unis qui a fait manger, c'est Taïwan qui manger. Depi a la baz, li ap normal ke li la pleve, lan vi al Taiwan, lan vi vin menm jan Taiwanen, lan vi vin menm jan Ameriken, poske debil piti, se Ameriken kap bal manje, K se Ameriken kap finanse nan kantin yo, se e kooperasyon de yo kap finanse, do. li pou <coughs> simplement vin paret normal pou li. Men jan di an, se ke, e pe ko problem nou foko, se dirijan nou yo ki o servis de pwisans etranjer yo. Se sik sa pou nou koupe. Depi nou gen nek la kom Simdalou ki desi de fe peyi, ki ret nan peyi ya. Epi ki di kon sa ke, Haiti gran moun, el gen nou a gen relasyon, inter, relasyon diplomatika moun ke l vle, mm -hmm. nap fok ou pa. Men, Makis... Gon seri de problem, otomatikman ke nap rezout, paske nap gen le chwa. Poun chwa zi partenaryo an foksyon de priorite nou gen yen. Kler. Jotia nou gen problem. Nou gen wala manje nan peyi ya. Oui. Il y a des partenaires qui parlaient pour ça. Parce qu'ils ont une expertise, ils ont des moyens pour ça. Ils ont monté l'industrie dans sens ça. Ils ont monté l'industrie dans le sens de l'aide aux jeunes matériels agricoles, aux jeunes intra-agricoles, aux jeunes tout-bas et ça. Mais c'est pas aller vers eux même Oui, c'est son choisir Et si pas ne choisissez pas, ou bien vous pas ouvrir la porte, vous pas rentrer. Parce que relation internationale grand le principe. Le pays n'a pas de venir débarquer là, non C'est oui ou pou pour lui. Et puis c'est pour signer des accords bilatéraux pour faciliter l'entrée dans le pays. Même pour qu'il y ait un diriger ça. Nous ne pouvons pas avoir un dirigeant qui est obligé d'aller dans le pays. puis y a un accord pour ça. Oui. Bilatéral. faut pas qu'il y de manière formelle. faut qu'il y un accord dit bon, moi, j'ai des partenariats avec vous pour aider à m'investir dans tel domaine. Ou j'ai des problèmes en matière de défense. C'est eux même qui dégagez pour dire, bon, là, il y tel pays qui a avion avions, qui a des blindé qui a et hélicoptère avion pour l'armée de l'air, qui a des blindé qui a des pour l'armée de terre, qui a des porte-avions, bon, ça c'est pas un gros mais qui a et bateaux pour militairement Il y a des pays qui parlent pour ça. Et c'est exactement sa président Turcman Erdogan a fait lui-même. Les besoins technologiques américains utilisés si à l'aller vers américain. S'il pense que ces Chinois cabalent tel type de technologie, l'aller vers les chinois. Et Il faut que vous qu compreniez tout ma tisse. C'est c'est entendre jouer un bail, un bar ou bail, pas gratuit. Exactement. Exactement parce que. Opil, dir, a yi siye panse, les Etats-Unis se jos kwaze piyewe pi ton les Etats-Unis finme de sekirite pou nou. Bay la se 50-50 ye ou mba ou yon bagay, e pou mba ou mba bagay. E pwanda wap mbam nou pwanda mge kooperasyon anseman wap vin sou teritwa fom veyo. Mba kala gwo konsa konsa nou fom veyo. Fom ge servis entelijans panse, ou ka vini sa pwote ge pou mbam ou yon pa mbam mrele pi se pwam nou pran sou preteks mge instabilite la kayman. Mba mm -hmm. kon sou komren? Eksakteman. Donk, eh, se, se, se lider gen dimensyon sa yo ke souvan evite nou, bako nensise nou kap kreye yo, bako nensise chèche nou al chèche yo, K men pou nensisite pou nou gen de lider konsa jodi ya la. Jodi ya la se tip de lider sa yo ki a la mod. Alo se pa on gren moun, men se moun ki kapab trenen de moun, koz, ki kapab ralye de moun a koz sa. Kom si endepandans lan tout bon, endepandans pa vle di ki yo pa woken liya ve woken nou moun. Fin et bataille avec tous les lieutenants de pays à indépendant, des salines cherchent de coopération avec de l'autre pays. Parce que si on a un produit, il y a des pays, faut faire de, des partenariats en termes de commerce avec lui, pour être capable, évidemment, faire toutes nos richesses. Des salines ont développé des coopérations avec de l'autre pays. Parce que les salines connaissent que les gens ont besoin de former, ils connaissent que les gens ont manger, ils les ont besoin de moyens pour l'armée. Li moyen Donc, il faut qu'ils aient vers de l'autre pays pour te gagner de partenariat. Mais évidemment, de Saline ne jamais voulu aller vers un pays qui était colonisé. Et ça ça que la Russie te connaît, que pays pays est l'éthique indépendant yeah. et que de Saline t'a bien aimé venir. Parce que la Russie te, te paraît trop loin. Bon. À la vérité, il n'y a pas de gars qui fait avion Pour aller jusqu'à c'est yeah. parce qu'il y a un uh, jour, il y a Il y a un a Et puis, l'homme est battu sur la mer, pirate, il ne pas jamais arriver. Pirate, il y a Donc, c'est en pile difficulté à l'époque. Mais si on peut y avoir la Russie, tu es en connaissance et tu es pour aider, pour collaborer, pour partenariat avec Haïti. Et pas oublier encore, Cuba tout près à la. Hum. Et ça, ça Cuba tout près là Si Cuba a une relation avec la Russie, Cuba pas loin avec Haïti, quand même, on peut de jouer. Et ça, ça me C'est vrai que tu es distance là. Et je me volé avant, les États-Unis ne pas d'accord pour Haïti. vin nou dezyem kuba la pou li, e pa prel nan men nou. An nou tre loun, pou nou ta an dezyem kuba tou. Nou pa gen... Bon. Nou pa gen... Nou bon, pa bon, gen bon, pas bon, pas bon, dimensyon. Nou pa gen... Ah, bon. oui. Nou pa gen nek ki ka materialize sa, kom si metel la te ya. Nou pa, nou pa ka meto sistem kon sa la. E nou gen trop nek ki reme kob, nou gen trop nek ki reme bien, bien passe, nou gen trop nek ki pa ka sakrifisho. Ah, nou, nou, nou pa ka gen on lot kuba. Mwen ah, men ah, mwen ap pale de sa, mwen zi bon, mwen tan do, mwen ka toujou reve, men a iti pa ka vin on lot kuba, paske, C'est le monde qui fait le pays. Nous parlons pas la classe politique. De la. Et nous ne payons pas pour ça. Tout. Donc, Cuba lui-même a une histoire. Et, il y -il, il y même là, de et Cuba lui-même tout. Une première action que pose, elle finit la révolution. Il est allié avec une puissance étrangère à l'époque qui était en face aux États-Unis. Et qui dit, États-Unis, sous-frapper Cuba, je vais frapper tout moi-même. Parce que, que c'est un terrain à frapper. Donc, l'Union soviétique à l'époque, Cuba a appuyé sur lui pour être capable de camper en face aux États-Unis. Donc c'est toujours comme ça, c'est la loi du plus fort. C'est le rapport de force. Donc automatiquement qu'on est indépendant, et puis automatiquement qu'on dit qu'on va chuter la révolution, il faut qu'on ait une puissance. c'est qui pas est capable de garder l'autre côté. pas et sous-marin russe, levé tête sous côte de Cuba. Etats-Unis ne peuvent pas dire rien, non Ils sont un dessus de Si la Chine débarque là, si la Chine débarque là ensemble avec la Russie. états unis ne peuvent pas dire rien. Et, eh? et c'est oui, ça man. la vérité à tout prix. Et ça ça la vérité à tout prix. C'est pas que pas de un couloir diplomatique pour tabler relation formelle avec la Chine et la Russie. C'est pour y avoir le fait ou qu'on a besoin la caïwa. Automatiquement qu'on fait On met deux personnes bah, qui si en face aux États-Unis. Et pas faut pas faire bon c'est s'il fait la République Dominicaine, bah, c'est pas baka... c'est pas c'est qui pra... c'est mou... honnête pour diriger. C'est ça seulement nous besoin mm -hmm. pas qui, monde honnête seulement. Mm -hmm. C'est honnête là seulement nous manquer. Qui vraiment des dans en bataille pour Exactement parce que Jou bouke le dil. M pape mouri. M pape mouri. Me m entre nan batay. Me ka mouri. M pape. Me Mpapè. se fason mak mouri, a se li ki enteresan. Pase, ou ka pe mouri, e pou, ou rete mou, m pou ka bade pou pa soti, m e pou ap mouri la. Men, men yon nebara ki gen tou foko, ki fek e, nou pa ka joun moun sa yo, m, <laughs> Se pan se ke klas politik la nan sive yi rapote E urun agen negle wap bata avel Li nan sive yi rapote avek Ameriken Donk poske sa krive Men sa krive yi Ou menm si yon dit Mwen mwen ma krive Koum babliye sa Otomatikman kou goun pe yi agen lot Goun nek kap dirije libyan oyantel Negle agen tanwe ket E de ipap kafe kop Bab ka jote nek sa anou Ipap kafe kop do Bab ka jote nek sa anou Nek sa ap la pou lontan yi Otomatikman kon kon li dèk vin nan, kon prezident dèk vin nan, oube kon klas, klas moun ki vin nan prepovwa, ki oryante peyi avèr le progrè, ki mette stabilite, nèk aval di, ket mèsy, jan peyi astab la, nèk sa ap fè 10 an, oube nèk sa ap fè 15 an, paswèl konè populasyon se sal bezwen. Paswèl konè populasyon se sal bezwen, ki moun di pou lè moun ki prezident, ki minis, depil jwen sekurite ak stabilite, l'abdou, entel peyi asepou, kalèdè anjonvle, Mwen mkon le pe payisem. Bi se, ey, dirijan, politisyen an pey da iti gen problem. Yon pa gen ken, nou pou yon tan nou prezident fese kan. Ou, oh, nou? Bas se sak pase, se nan leta pou neglam, ou e, bom zo bagay. Prezident ka toujou fese kan. Ou kon kwa man vou fese kan? Pa man yon e entere yon, pa koupe chekman. Wapwa prezident la yon lato. <laughs> Men epi prezident batay e, kom, si nou sens pou mete, e prezip nan administrasyon publik, yon fe, ey! Il faut aller non, non, non. Même mais... là, tout, il faut qu'on fasse prudent prévalse Préval, une année qui fait ça bien, malgré ça, le brin frappe, oui Oui, bon, le frappe. Préval, c'est une année qui fait de gros avantages. Ah Préval, c'est une question de 12 millions chaque mois pour pou Blackout, là. C'est quoi, Préval En bas, en bas, Préval, c'est un jeune monde, pour jeune asphalte, plus ou moins à bon marché, fait plus sur route. Oui. Je suis d'accord, Même là il faut a tu fasses toujours avec, oui parce que les gens qui ne pas très mes prévalours, ils ne peuvent pas tout. Parce que les prévalours tel groupe, même si ce groupe-là peut-être va reconnaître ça. Mais en même temps, et intérêt au menacer quelque part. Mais pas qu'aucun président ne peut garantir l'intérêt de tout le monde. Non, clair. Et si toutefois, il y a des groupes qui ne pas se faire ne c'est parce que c'est ça qui est pour pipi. Quand le nous... À chaque fois, on sentit un terror, menacé en tant que gros politiciens. Mais ces populations, comme je n'en bagaille qu'une, il faut accepter Et c'est ça, il y a mal pour accepter. Marcus, est rentré dans l'État, vous connaissez ce que fait, vous, série de politiciens Vous mettent un peu de monde, ceux qui n'ont pas de jambes touchées, ceux dit n'ont pas de pas mm -hmm. Et tandis que chaque échec qui a c'est vous-même qui allez changer d'échec. Tout l'argent vient de jouer. Ou pa ap travay, wap ton beyi a chanji, pa vre? Ou pa ap travay, pi chek wap soti chakman nan l'Etat. Gon pa ket moun ki nan l'Etat, defo akoun wè ou nan tel boit wè ap manifeste, mpa touche, mpa touche, mpè mlo wè al chache servis, ou pa chanm jwè d'mo servis. Ki lè moun sa ou travay? Men ou tout nan ap ton beyi a chanji. <laughs> Se ti bagay sa, yo moun <laughs> oui? mm -hmm. mm -hmm. kon. Bakis bagay la di, wè? Imagin nou rive nou boit l'Etat, wè al chek ou plak machine. Admeto plak, plak machine nan ta van, 2.500 gounè. Ou rivande yo dupage plak la. Lo sotide yo agon lot ki dwi ap fonjeni pou 25 mil goun. Ou komprenze ya? Ou sotande yo dupage lo sotide yo agon lot ki dwi ap fonjeni pou tankom. Ou denose l ap dounon, li men son moun honet liye, se la vil ap cheshe, li panakor. Sa ou se korupsyon? L eta di, yo di ou l eta pape yo, ou profesa ap manifeste. I djou l'Etat pa peyel se mwa travay. Et an diske ti si moun l'ekol la wel, depi an janvye me wanje. Komye kom l'Etat do ou menm, pa la venm? L'Etat do ou mwa, l'Etat pa kado. Pasè, pou mzou bagay. Par exemple, l'ekol ouve en septem, pa vre? Mm -hmm. Ebi, l'Etat pa peyel ou septem la. Mm -hmm. Ou fe oktober ou pa avin travay. Ou fe november ou pa avin travay. Ou fe desember ou pa avin travay. E bou nan la riyawak manifeste l'Etat do ou katma. Kont l'Etat pa se l'ou katma sa? Mais t'as droit au mois. T'as pas droit au quatre mois. Ça, c'est corruption, tout. Puis le monde, il y a là. Il y a tout le travail. Mais pas jamais qu'il se vise sur le bail. Ça, c'est corruption. Et c'est tout petit détail, ça. Qui vient mettre ensemble avec le sac pire a fait corruption. Moi qui souffre, je ne m'en compte pas qui passe passé. Essaye de relancer pour elle. Qui vient de bon pays, dans la situation qu'elle a est aujourd'hui. Donc, Lot pe yo, yo di ou yo apede. Me ou mem fò honèt. Ou mem fò sensè. Si ke ou konè ou ge problem sekurite, fòk ou aranjò ou pou di, me ki model sekurite kem vle. Me ki model support kem vle. An tou rentre nan kesyon fòs kenya ansam avek, fòs e, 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 e onizyen nan Marcus. nous tapons pour force, nous tapons pour force matin, midi, soir, nous tapons. C'est le dirigeant ici qui te demande. Moi-même, moi-même, là, les que, Ariel Henry Monte en tant que Premier ministre, il s'est débattu dans ce coup, il a la question, est-ce qu'on peut faire appel ensemble avec une force étrangère Il dit, non, je ne peux pas faire appel ensemble avec une force étrangère, parce que tu as diverses dispositions qui t'ont déjà pris, matériel t'a tu as acheté pour la police nationale, nous n'avons pas besoin de notre force étrangère. Ok. Apre sa se menm boucharyel sa ansanm avek tout ministri yo Ki pral si yo rezolisyon alman de fos la Men pou mande, fwa kon sovle Si tout fwa ou ge djuri la kayo Se chabon bagye Emyen, sou pral mande Ou pa karive yo bon mayi moun le aye pou pral Visyon, Ki te imbesil Visyon visye Ki etasyon? Mwen ma pozon kesyon Si tout fwa, ou ge ye epis, ou ge chabon, ou ge poa, epi koun yala, ou pral mande. Lo rive ou baka aksepte pou yo mwen chabon, fokoun sa ou pral mande, fokoun sa ou vle, sa ou vle prepari. Fokoun sa kon bezoyan, wap paret wap di mbezoyan, diri pou metan sa mak poam nan, se sa ou vle. Me koun yala, le ou vin ba ou poa anko, sa ou vle favel. Ou pral rechita, ou pral kontinye mande, se diri ya mlem bavle sa, mjou nsal pa itilman, vin gen plus, ou ou nan gaspiai. Ki etasyon? Jodi ya, gason, negyo apleye, nanjou pase, se ton sel bagay ki tap pale, foskenya, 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 woy, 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 nou pa katan anko, fol vini, fol vini. Meni la koun ya. Ipo kon, men fin komple, ou gen tap mandon lot. Mm -hmm. Men ki plan ou te geye? An seryo pase, sou te gomple la, tak ou denye man ou tap diskite. Mm. Si tout fwa, foske ni ap debake nan peyi da iti, yo dou se plis policye, ki pou mene operasyon, aksepte nan peyi da iti pou an titan, pandan tout an sa ki pase la, mkwa e policye ou fe an 7 an 9 makonsan an akademi? Don, oui, oui. mte kapap di se kak promosyon policye ou tap getan soti. Si nous disons vraiment que c'est effectif qui manque pour nous mettre en sécurité, comprenez oui, bien. C'est quatre promotions qui sont OK C'est quatre promotions qui sont sorti, mais ce n'est pas ça nous fait. Ça veut dire que nous ne sommes pas compte qui ça nous Ce n'est pas sécurité que nous a Ça fait que nous avons réglé. Nous avons fait que nous avons demandé pour nous changer. Mais qui sont les qui sont les ça qui sont Esko jos mande pou di blan degaje l fe sal vle? Vo e so gen yon, vi an bayi pa gen zo, oke, okay, an devan, tse ragboa, so moun mwen matkol, men nou. Pab liye, chak ekip etranje wantre sou teritro a. Sou lote neji, ou roma se vin la gen sou terou la kou moun probleme, Makis? Sa yo souvan neg yo pa wèl, se sel moun fe ekip la vini. Paye le yo vini, yo mèm gede interpelasyon ap fe tou sou teritro la. Sa ka pa brive enerjik sou ter la vek enerji yo vi nan avel. La yo pa match. Se batay se san kap koule nan peyi ou la ou. Sa yo ekstrememan important. Fok ou konsov le. Ma ki sou alen nan mache wala chete. Ou prote niski to a go pou ou toujou piate. Mm -hmm. Ou e un ki pipiti ou stil toujou piate. Se batay pou jwen sa ki nan saiz piyo la. Sa bo pou ou a se li pou pran. Nou pa ka ap mande e pou pa kon sovle. Mm -hmm. Ou al mande sekirite pi yo ba sa, oke okay, pa ge problem nou, mbral apre sa pou ap mande ou lot, ou vi nuizi pou wame demoun. Fok kon sovle nan la vi, fok kon kikot ou prale, e se sak fe l'important. Pa borisit nou toujou dil, yon pep ki pa kon istwa, li kondane pou l reviv li. E mm -hmm. la, nou pral reviv ti dosye e, e ministan akor ou mwen ton avanse gason. Oui et bon avant de ces ministres à tout bon bah au temps autant de paroles ça on nous met la première ministre et bah on sous les ministres quoi oui qu'est-ce ma ou <laughs> <pas, laughs> <pas, laughs> mais qu'est-ce qu'est-ce que t'aimes de bague yo pas pas mélanger torches moi ça ha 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 pour le régler serviette chaque gamme place, qu'on y là ok ça sont belles questions garçons questions remarquement ministériel. ok Retire sa, met sa, ki rezulta? Ki rezulta? Pa, pa gen plan? Ki rezulta akbal baye, Makis? Da esi te gen plan, bat ap tobe nan nef prezident. Pat chan mm -hmm. gen plan. Yo te met retirem, yo retire ou, yo retire ou lot yo mou rel. Jounen jodi ya, Makis, napkele. Mem si yo tap moun timoun 18 lane, yo metel prezident les Etats-Unis, li baka devye. Parce que t'es un système, un côté où on bagay qui bien planifié. Nous clés sous ça. Mais dans le pays d'Haïti, il y a 500 ans avant Jésus-Christ, il n'y a pas de pas de plan. Pas de plan. Oui, que, retire, nous... retire, youn boure lot, mais retirer, il l'autre. Mais il faut nous ayons un plan. Il faut nou que nous ayons un côté on nous prend pas exemple. Nous t'es monté à côté avril. Qui est-ce qui t'est violé à C'est même eux même nan. Première chose, on va fait. faire. nan kesyon akotwa avil. Yo te fin aksepte se vot kat kontwa. Yo di nol pa moun konsa. Se sek pou liye. La ou getan viole e yon, yon atik. Dezyemman tou, nan menman konsa, si yon nan moun konsay presidansyal yo, nou yo siten nan korupsyon, fwa demisyone, be yo kache de do lot la. Kwa moun pral pase? Ma kis moun mdifisil ou pou m konverti pa, non?

Gagné CPT a demandé à pour que le retirer. Alors, il change de ministère. Effectivement. Et le monde en fonction. Yo. Mais en réalité, c'est parce que CPT a lui-même voulu reprendre le ministère sérieux dans mes Garikoni parce qu'il que Garikoni n'est pas capable de résultat et Garikoni a abscrit une division. Okay. Tout ça qui dit, au moins, il y a une vérité c'est que Garikoni a plus souffert de que le Ok. Et. Gaye ni kon nipa dan lontan, nipa dako foko. Aparamman, msye ta dako ou okay, remanime okay. an fèt. Fait. Okay. Men, sof, si remanime an fèt, fait, ou mwen gete gwa moun nou konen k papla. Mase non l de tou. Mwen ek subi de <coughs> da dako konen k papla. Okay. E menisante ya papla. Eske sa vle zi ke Louis Gérald Gilles ki te rekomande menisante ya, la che menisante ya tou. Ha <coughs> ha ha. Je suis qui recommandé, ministre, et toute décision que CPTA prend là, c'est certes les six Voltaire qui est devant, comme mon cap coordonné, ou bien comme président CPTA, mais trois conseils qui viennent impliqué, impliquer, ou tout peut être bourré monsieur. Donc ça veut dire, je dis à la poule, ou est pour craser l'Esti, il faut passer sous Fiel Mounzaoy. Que le Spitoken, que le Gérald Gilles, que le Vertine, que le Jean, et même Laurent saint qui est plus ou moins... E mè mi di joulal pa la. Li pa la. Li pa gay pou lègle. Si. Yo sa mè mò semanek sekte privi. Yo pa jom nan zè. Yo rete la jen yo pa pa. La jen yo. La jen yo pa pa ya bichir. Anoros. Ewa yon tap pou yo pè di. Mè nan nou rete sa tout bayi sa wèm. Yop fè kom. E kom yop fè. Wè nan yon. Minis finans lèk toujou kon chapo nan tèt li. Madame sa mè mè mè. E liriske mè di diom li. E madame sa yo pa kon kote lè sorti. Sò mè mè ki fè an ban Sa ka rive ke moun nan ka jere an minister. Men jere an minister an Haiti nan konteks ko sa se diveran. Sa ka rive, wik edam nan ka jere an boat li ka an bon jesyoner. Men koun yal la jere an Haiti son lot koze. Hmm. Koun yal sa krive. E pral gampi l chanjman, nou di minister ateryen, pral sotien ba menga ikoni, <coughs> bakon kye sou pral bayli, Ministre Santé a changé. Et chef policier a changé. Même. Et donc, il y a un bon changement qui prend le fait. Par bah, contre, mm -hmm. au même niveau, un changement nécessaire. Moi, mm -hmm. même pense que, comme vous dit le temps, je ne pas penser que il faut mettre le focus dans le monde. Je pense que il faut, faut que nous exigeons davantage résultats. Effectivement, c'est changement n'est pas une euh, solution. Le ministre Santé a résultat. E bon mzou bagay, l'anjou mm -hmm. moun nan te fin fè, apase anpil fwase sak pa moun, sak pa moun jetel, sak pa moun jetel, etan disko te kamit chalè nan dey moun nan, pou fèl fè sal gen pou fwase. Alpon lot, se sak fè nou pa di plis tan nan la vi nou. Anpon ekzamp, te geye yon konsey elektoral ki te monte sou Jovenel Moïse. Te go kantite l'anjou ki si te, te getan dekesè. Moun, tra... moun yon pa fè travay yo, Makis. Mm -hmm. Ou san zou la, moun yon pa fè travay yo, moun revoke yo, nou vit pwa plis tan pou nifon moun lot. Lò pral fòmè lòt, fòm pral fè fòmasyon, fò al dèkè sè l'ajan, fòmè tè ou nan kaj, e fò fè sè si, fò fè sè la pou yo, sè plus tank ap pase, sè plus l'ajan kap depase, etandis kote goun, ou pa kèt lòt la. E sè pa fè yo pral fè l'pi miye kè sa noua, sè lò virè sa, virè sa, e 31-21, ou blèn deyo ap mot, yap toujou mò dekial pa mò plis. Sè toujou mèm baga la yo barou. Change minis, metou lòt minis, sè plus tank pral pase. O liye sa ki la yo, ou exige ou yo Yo mm -hmm. mangé l'argent déjà. Parce que yeah. retire ça yo. Kounya là au palais, ou pral dit faut que jeune sécurité un ministre, ge ou gen policier qui toujours accompagner. Ou pral ou l'autre faut une autre équipe policière, plus l'autre machine pour acheter. Donc on connait comment bagaille là. Nèg là qui tait l'état tout voler machine machines. Bien l'état c'est choix le papa. OK? Mm. Li level, li tout l'ensemble avec. Li tout voler tout bagay, tout matériel, ou pral mettons en opposition pour aller réacheter l'autre encore. E lot wap bat pou mette al pral pou an tan pou l'adapte. Dey 3 mwa pase ou pral dil pa bay rezil ta fò rechange lankon. Men ou a le peyi dan, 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 dan tout sa? Kont avanseman la? Mwen bon, ba wèl? Mwen kon ya la e... E yon kont fèt entre 2 fòs, al 2 tèt l'Eta yo. Eksaptèman. Se petè, primatür, e selon sa ki soti, ki pou kon konfirme en realite, e... Mm -hmm. Et t'assemble ta Garikoni d'akor finalman ke fok genyen de chanjman ki fet nan kabine ministerye la, donk sanre le remaniman, et genyen yut minister ki konsernde. La den yo, bon, genyen afer etranjere, de Dominique Dupuis li men ap dirije, genyen la justis ke Met Karlo Serkou l ap dirije, genyen enter yon ki anba men Garikoni, genyen planifikasyon, sante publik, gen defans avèk minister afè, alò, des aïsèm vivè an l'étranjè ki kole avèk minister mkwa jò di alà e, afèr -er étranjè. Donc, e, minister defans, si yo chanjèl, eske sa vle di ke ede pral gen posibilite pou l'vèyon lòt, piske se ede ki te rekomande lòt. E mwen ede sorti not pou l'di li panan wèmanima, eske se yon repons ki bay parapò avèk sa l'tan dek pral fèt yo. Ok. Est-ce que ce so fasse, on pourrait dire que le fait que, ok, m'kaper, je représente dans le gouvernement, et même en tout mon position, compte-toi conseiller qui vient de nous citer dans le scandale BNC. Ou bien, qui est accusé, qui est amendé l'agent, accusé de corruption dans le cadre du scandale BNC. Est-ce que ça vous l'a dit tout par rapport avec Méni Santéa que Louis-Gérald Gilles lâchait Missouk? Eske gay kon ni finalman d'akor ke Dominique Dupuy fol lache l? Paske se la a koze hay. <coughs> e... Mwen gen pil moun ki gen problem ak sa. Deja, bien ke l poko efektif, chanjman nan kabine a. <coughs> gen moun ki gen problem paske <coughs> Dominique Dupuy, menm si se den a persepsyon, son moun ki montre ke l vle travay. Yeah. Sa, deja den a persepsyon, nou d'akor sou li. Se yon nan moun ki montre ke li gen volonté pou l'travail, li gen entouzias, li gen determinasyon, pou santi ke l'velé normal. Elè jen, 34 an, li gen ju pou sa. Exactive. E, men kou li ala, li menase pou l'kitey gouvernement, ki bou yo chanjil, eske ga yi koni d'akwa ki ap chanjil? Pe tèt bien. Alo, se si sa fèt. Men, si son moun ki, selon pil... selon informasyon gen kap sirkule, son moun ki ta gen dezir pou lal kandida. Eske si Dominique Dupuis, eske si, son, si vle l vle al kandida, se pata on pi bon chwa pou l ta kite kouvenman depi jodi a? Bon. Mwen mwen makis, mwen ple ansan mwen foko. Ah, si mwen akonke ah. kouvenman an gou, pap travay, uh -huh. pap bay rezultat, e se vrej. Et ça, que nous remèguer, y'a ni qu'une barre mèle. C'est la vérité. Aucun résultat. Même j'en avec CPTA. Qui, qui pas a... <t 'un> de résultat Et 31-21 même. 31-21. -hmm. Mais si on gouverne pas le travail, je dis à la, on commence par kwenye, pas par quoi dans lui. Est-ce que ce n'est pas un bon moment pour Dominique Dupuy tout quitter ça? Et pour positionner nos autres gens, donc 20 tête millions gens, tant qu'on alternative, par exemple. Est-ce que ce n'est pas ta première candidat déclaré dans le sens yeah, bah, Konegap, Oui. On a un qui candidat. J'ai eu l'habitude de comme un candidat. Il ne peut pas dire non. Mais il a fait campagne. Oui, en bas, en bas, en bas. Et je ne si Sterling Civil de aider pour le candidat, parce que, je dis, Alban va aider encore. Il y a pour repositionner uh -huh. bon, okay. en l'autre façon. Bon, possible qu'il vienne candidat. OK. On encourage un vienne candidat, parce que... On a besoin de ça. nous a besoin de ça. Et il faut parler pour bataille, et ce n'est pas un sérieux qui a pris. Même d'ailleurs, un candidat, pour aller dans pour plus ou moins mettre un Oui, parce que nous avons besoin équilibre ça dans le pouvoir public. clair Donc, ceci étant dit, alors, cela étant dit, Madame Dupuy est-ce que m'a posé ma question, Foucault, je pense même j'avais mais ce n'est pas le bon moment pour t'acquitter le gouvernement. Et que si l'intérêt est une candidat. pou ta komanse place l komo alternativ e don komanse fe kampany. Poske, bon. e, ba entayese konen, ki eskide el? Bon, bon, eske es konye a tou vile kandidatou, sa se, sa se sa yo di nou, ok, sa se sa yo di nou, sa e sa yo ap di, men, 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 tout ça qu'on fait là c'est pour faire un passé pour élection pas bah, fait dans moment pour fait là bah, même pas pata... si pas avez un problème pour changer tout gouvernement c'est pour moi mais je ne sais ni c'est peut-être ni gouvernement ça va garder mais l'essentiel c'est pour qui ça Et ça va moum... le servir à qui ça tout ça pour qui ça élection y fait oui, pour oui. Pour bon bakay pas contre <laughs> mais marcus tout ça qu'on fait là là c'est pour qui ça pour qui ça le bralé? Qui ça le pral fait? Parce que changer un tel, changer un tel, changer un tel. pour Pral bataille qui le fait pendant plusieurs semaines. C'est un tel qui a passé, c'est un tel qui a passé. Faut que des de négociations qui fait Faut que je contrôle un tel, faut que je contrôle un tel, faut que je tel. Ok, faut que ça que l'argent ça que tu déposes il faut que ça que tu m'en rendez-vous tel côté, faut que tu check mon flè qui fait pour que tu m'en dans pays. Faut tout ça au fait di, sa On dit ça prend au moins. Kounya lè moun nan fin nan espas la, li mèm fò l'arange l'tou, fò l'jere tèt li, fò l'jere fò bil, lè peti zami, etc. Sa son l'ot opsyon. Nou konn gòman l'Etat nou an foksyonè. Baè mm -hmm. moun Gavine nè eksplike nou, nou fèt la nan leve la, nan normajan, nan levajan. Nou konnè lè jan ronflè. Klè. Mè kounya la, tout sa se pou ki sa. Eske, chanje gouvernement, blip la, sa pral pèmèt nou, jwen la sekurite? Eske deja goun plan? E la! Se menm moun sa yo avan gari koni ki te mande fos multinasyonal. Ki te siye. Rapplo pou yo te rentre nan zoom nan, se siye yo te siye sou karikom. Tap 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 tap, paswad, wim, dako. E pi klop, monte sou zoom nan pou baye la fèt. Ou nye bom nouvel fos ken yasa nan peyi da iti. La se pa gari koni, e nou te siye avan. Me, chanje gari koni finansama avek on lot, se pou ki reziltan mwen? Se sa mwen, se sa! tap moulvesse l'esprime se lim bezon konen. Eske oh, chanje oui. gari koni finanseman vek lout, sa pral fe, ken ya arrive pi rapit, pral ge sekirite nan yon dele 3 mwa, plus ou mwen. Sa ka arrive tout bagay, pasen mwen konen yon problem nan kompleks. Ni mm -hmm. baka rezu dujou lan dme, men o mwen nan espas 3 mwa, pou mwen di, pou res ane sakrete la avan 2020, sekantre, populasyon kapab soti nan nan, rentre nan sud, sakap api vwen mwen komene gro operasyon nan fyef gang nan men wout nasyonal yo deblokè. Oui. Mwen sepil jman fèt fèd fèn nou, pou ki sa? Pou ki rejèl nan? Mwen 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 mwen. Mwen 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 mwen. Se lon sakap pale nan, nan politik la jò diya, nan CPT <laughs> nan primatür. E, an pil moun gwen aparemen sa mbral diya. Men, fèm ba informasyon. Ga yon yon y Ga yi kon ni pa nan kesyon batay kont gang pou san kou li. Eske el tege misyon batay kont gang tou? Fwa mbo non. se kesyon sa. Non, men tende. Mm. E, misyon, mba mba rete kon sa mdi, misyon, kler sou sa. Men misyon, son nege kom si mdap djou, li fin da kwa ke oke okay, fok yo retabli sekurite. Men, misyon, misyon senti ke batay kont gang nan san kou li al pala don. Mais en même temps, il n'y a pas d'alternative tout. Ou ça, n'importe qui proche de Gari dire que qui n'a pas envie de bataille contre gang. Mais quand il y a la ma il y autre question pour nous poser. Pour le te à qui plan? Parce que, je vais vous dire, Gari le premier ministre. Mais il un premier ministre conseil présidentiel là. Sounè po desanè gyo te chwazil. Se ki plan te genye. Eske ga rikoni te konè sakta pase nan peyi da iti. De menm pou chef polis la. Nan men... Mais... Si ramo, pa, nan peyi da iti, nou rive nou kafou ma ki swan, si spen resikle wè. Oui? Gede fat kak pa ka resikle anko ou gasom. Mas nan men ramo ki vin tou ne chef polis la. Pou ki sa yo te revoke lanvan? Se te pou e kompetan. Right? Mais, mais, mais ça me résout, c'est que les Negos prennent Gaïconing. Les Negos cherchent une solution qui te bail résultat déjà. tout. Alors, adoptez C'est vrai que Blanche vais joue pas là, tout. L'autre, c'est un petit flou. Non, mais tu as le résultat déjà. déjà. Non, mais selon les Negos, je vais vous expliquer. Les prennent 2024 là. Ils a gardé 2004 à travers 2024 là. Les Negos ont besoin de qui t'a coûté la tortue alors que Gary Gaïkonye pas géré la tortue en 2004 géré la tortue prend et, et la presse il dit mais qu'est-ce de côté il dit nous n'a pas tiré sur toi n'a pas eu baï toi oui géré la tortue était d'accord faut que tu mates Chimène à l'époque t'étais chimène plus ça fait résistance c'était gang tout effectivement t'es d'accord mais si ma ma... d'accord. fille l'autre bagarre pour nous comprendre ma fille m'a vraiment pas dit que bien soit fou garçon Chimère. Donc y Chimay à qui est été plus, y était plus siens à l'époque là. Mais les gangs dans le gang no pays d'Haïti, c'est une autre vibe sous Jovenel Moïse parce que nèg yo les gangs même eux même pour te faire ça pour te marcher trouer pour te mettre barricade des promesses que eux te fait gang là. OK? Avec des promesses que eux fait gang na, qui pa là qui pas respecté. Là-bas il a vienne aller vers nous, il pas quand même vibe là. La. <laughs> c'est ça nèg yo toujours la tête dans la période 2004, pas de président qui assassiné. Et pour ne arriver à assassiner Jovenel Moïse, yo déclencher instabilité, yo déclencher gang, en dans la police yo créé Phantom 609. Donc, vibe la vie différente, Il pas de chambasse même gens Et c'est ça qui a fait le ne là, oui. Yo fin crase bouteille là, Yo pense ensemble avec yon force étranger, même j'en ensemble avec 2004, problème n'était pas de résoudre. Et malheureusement, la bagaye a senti crunette, en avance. Okay. Même ça lié, c'est que, n'est-ce a cherché et on garé connu. Alors, il a cherché, il la tortue, il a gar yes. C'est Oui. que, nest pas, il a besoin que garé connue. Force. Uh -huh. Pour nous retourner dans le même schéma de là côté, bon, en haut très net. Et puis, il la tortue, il y a tout terrain en amène. Or, il n'a pas géré leadership pour agiter en cours gérer la tortue. C'est la réalité. Parce que, n'importe quel mode les gars qui connaît pas capable de gérer la tortue. Et parce que j'ai à la tortue lui-même, il était vin pour mater rébellion, résistance, mater gang en 2004. C'est qu'il était assumé, bien que travail n'a pas été fait, c'est préval que travail ferait ce travail-là. Donc ça c'est yon. Et deuxièmement, n'est-ce pas que d'y dire à l'économie que si ou par une intention bataille contre gang, enfin, vous nous retendez bien, ça m'a dit, ou par une intention mater gang, craser gang, Se vwe ke se pa ga yi koni seman kap fel genye deje la polis la. Men, ki sa wap fe avèk ministè interior ki nan moun la? Pwese sou pa gen tansyon, batay kont gang, krasè gang, potebou resou gang. E si nou vle, nan preke pa gen okèn chev gang kap rele ya ba ga yi koni jodi ya. Si nou tan del deja, si nou konen mbal tan del ansuiv. Si nou tan del deja, dim, si nou tan del mbal tan del ansuiv. Et une y a parler là qui est extrêmement sérieux c'est que mm. et Gary Konni tant aimé voulait organiser l'élection en 2025 -ce que une sécurité que pas de sécurité et blanc ce mm. pas aucun problème avec ça lui même tout et il commence à réfléchir sur des alternatives pour garder comment on peut réaliser l élection online même allez mais est-ce que n'a pas Là, commence à entrer dans le schéma, ça, étudier. Ce qui n'est pas nécessaire oui. encore pour batailler contre gang, parce que lors dit bataille contre gang, pour libérer ou, ou pas, bon, si pas besoin de déplacer à voter, ou presque pas besoin de contre gang. Parce que si vous ne pas voter sur le téléphone, ni, par exemple, si vous ne pas voter en par exemple, à travers le téléphone, ni, eh bien, question sécurité, elle-même vient après. Et Gary vous pas de problème pour faire l'élection avec les gang. Yo parce que lui même pas de possibilité de négocier avec gang Et c'est ça encore est-ce que c'est peut-être un problème il pas de problème parce que marche ensemble avant comme les gens là ont besoin de gangs pour pour faire pour faire élection exactement qui besoin de bagaille ouais devant mon dieu ouais on dit on va faire élection mais pas de problème pour faire élection mais depuis qu'on fait une élection qui crédible, Marquis, Ou a dit qu'on s'insécuritait, on a, e ou pas problème, de problème pour faire l'online. Mais depuis qu'on fait une élection crédible, je cherche l'autre bagaille, je ne vais parler dans <laughs> bon les coupes. Je vais devant, bon, Dieu me lever demain, Marquis, je vais me Depuis que ça a été fait, c'est PT, yo. Dessay, il une élection qui crédible. Je cherche l'autre bagaille. Mais puis il faut une discussion pour me sentir le bon monde. Il y a des gens CPT. Ya. E ki di ga ikoni, sou pa gen lide, sou pa kabata ikot gang, ou pa kabab ou yon pa vle. Emen, ou pa ka kebe minister interior nan moun, pwis yo sou minister ki important nan sa sa. Paske tout siniseyman se, se la, oui. tout bayo se la, men ou vle kebe nan moun. Panan ke ou pa kabab fwe travay la, pa gen problem. Gade, neg yo pa, neg yo pa, eba ga ikoni yo vle evoke. Neg yo vle, neg yo pa ka evoke ga ikoni, pwis yo pou pa kon kapab, pwis <t' t 'ed> yo pou kon kapab, yo wale nan kontak kek moun uh, internasyonal la, paske se pa, sa digan pou moun kapsi blan vle ga ikoni. Blan mm -hmm. dako avèk ga ikoni paske gen lobby ki fèt Washington an fa avèk ga ikoni. E, imèm dou l fèt si kombli? Ki fèt si fi... kombli l gen terrel. Mm -hmm. Se apansi de lobby ki fèt yo, blan deside ki pozisyon la pran, se yon ne mè pou nkebe nan tèt nou. Blan pa deside, ouais, blan... si yo fè lobby pou moun Washington jò diya la, blan yon mwen apzi pou ki dirije, Ale, se bil ap chekot ou boul kon di eterel si tout bay la pokébou? Gen boul chita avem solman boul di moun, chokon sak pase tel paman en sa, paman en sa, paman en sa, epi n'avou. Me, se pa, eba, remen blan remen gari koni. E w kon sak bel la magus. <laughs> <laughs> ou gari koni vi n'poumye minis. Eksateba. E, jiska prez ma pala avek nou la, eh. lopi kontin nou ap fet pou de lot moun. E kitem zou bagay. M. sepete a tou se lomik fet. Koun ya la, sepete a kekote l pa sipoze man e, gali koni kekote l pa sipoze man e. Koun ya la, nou vintan kou deshek nou la, kou nan batay me, kou nou e met lan oblije me, se tet nou pase, nou yon baka gen rezon. Non men, sak fè an pil nek tou peb nan nivou. Paske sakri vè a yelala, tout moun kompren sakri vè a, men person moun pa vle kisyonil. Kou mè wè l fè kisyonil. Paske... Je dis à la Gari Koni obligé prudent, et me dis nous ça déjà, peut-être c'est qu'on y en a nous compte de ça, ou bien nous prenons nous compte de ça. CPTA a toujours une raison sur Gari Kony. Parce que, première raison que fait ça, c'est que CPTA représente la classe politique là. De toutes les manières, la classe politique là, son système contre les gens qui est les Gari Koni. Ça va pas que en pour un monde pour contre lui, et renverser son système. Parce que, le plus facile pour remplacer Gari Koni que remplacer tout secteur dans le CPT. Donc, E le blan, rive devon, realite kote lwe gari koni pa gen fosanko l feb, mm -hmm. la blashe l. Ebi konya la, se bende e a konti obral feb, Markus, yon ap konti nye bote de gari koni. E sa? Non men, tade, kon <laughs> kore lan. De, de gari koni ankon, wise bende a konti nye ba ou. I pa pjouje nou. Tade, mwen mwen mjou diya la, depi mwen gen relasyon mwen gen ajan, mwen ka bayi de e, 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 e kop pou fe lobby, mwen ka dirije politik lan Haiti. C'est là que j'ai besoin, avec contact, avec deux gens comme cela, comme Damien même de m'activer avec ça, de me dire j'en fait travail là, fait lobby Washington. Je politique là. Ce n'est pas seulement une question de blanc, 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 mais il y a des lobbies qui cap fait parce que blanc, on pas de temps pour la penser à Haïti à 24h24. C'est et mais c'est là pour me dire que ça te a pour gérer le problème. C'est pourquoi j'en blanc là pas de problème. C'est pourquoi j'en blanc si ça te a qui gérer l'épic, voilà, il y a un peu de gérer C'est pourquoi j'en blanc n'ont de problème. Blanc, lui-même, il y a un gel. il y a un si pour le gérer, il y a parce que le papa peut il qu'il pas Mais c'est pas pourquoi j'en blanc qui est le problème. C'est nous-mêmes encore. C'est nous-mêmes encore qui est le que, problème. Parce que, en nous... An nou di ekip PHT ka, ekip la valas chak moun ge krayon kap fè lobby pou yon nan Washington. Evidaman, evidaman. Fè sou a sa mdou la. Eme, si nou pa ka anten nou ate a pou nou retire peyi a, pase nou tou de ap fè lobby pou nou yon fè ki sa, pou nou dirij a Haiti, pou nou ge kontrol pouvoi, pou nou fè sa nou vle, pou nou ka deke se la jen lè nou vle, me te ta di jen jen vle, fè sa nou vle, kontrole la, la, la polis tou ye, moun nou vle, fè sa nou vle. E eh mi, sa te a wou problem ne, se po kon jom kote blan. Wa e blan li mem, lò vi nou di, me, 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 el di, me, ok, pa ge problem, wap bom sa, wap bom sa, wap bom sa, map keme sa pou, map fe kouvè ti pou la, map kase fe kou, kouvè sa pou nan tel pati. E eh mi, blan li mem, jere ente gal. Li fait parti -pa pas là, mais on fait parti pour pas là. et baga toujours bien passé. Parce que tout temps des nègres là, doublant passé, si blanc passé là, li gène sécurité, elle construit vingt cailles. Dans l'état, elle vole Li pa pas di dit blanté, le volet. Li pas jam di blanté, le fait quinze cailles. L'y pas jamais dit blanté, le vole. T'es moune, faut pas qu'être action. au paquet de zack malonet L'y pas jamais dit blanté, Mais c'est pour coup, pour pour payer, li a, pas d'accord. Pendant la doublant pas d'accord. Pour là, me camper, pour gène sécurité, Li men, li gen epote kez solda la ka li, san kote policye, epane epote policye nou? Polisye spesyalize ki nan des unitè spesyal, ki pren formasyon swan nan peyi da itou, mi an lot kote kap sekurize li men biselman. Li pa jom nou blan dil sa trope populasyon ap soufri. Blan li men, ki te men le derye la iti ap mou, sa pa gade l esensyal, se etere l ap jere, se pa les Amerike. Le go problem os Etats-Unis, Amerike ap soufri, la ji, li konde sa pou l fè. Mwen sak ap pase nan pe ya da iti an sa pa gade el. Se ou mwen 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 jogue la anjan pou al fè lòbi pou di se ou. Se sak pou pase yal da. Kol li mwen mwen jere entere el. Ou jere entero. Epi pwen ba. Mwen koun ya la pa di mwen se blan problem nan. Se nouk pa karantan. Se nouk ap fè lòbi. Mwen fè lòbi ap pou fè ki. So ka toujou fè lòbi. Tout nasyon fè lòbi. Takou an pou ap a egzap Izrael. Izrael. Izrael yon fè gros lòbi pou lakay yo. Mwen. Fè lò bia, se pou fè ki sa? Eske se pou devlopè peyo? Eske ou fè lò bia pou kapab fè kouventi sou korupsyon ap fè la kayo? Mm -hmm. Ou ka toujou fè? Ou fè lò bi pou ke yore tire an bagozan sou peyi d'Haïti? Pou goun l'ame ki kampe? Pou l'ot peyi kapab vini poto ba ou support, poto materyel, siye de kooperasyon, etc. Pou kapab joun formasyon nan men l'ot nasyon ki pi avanse nan kesyon l'ame, nan kesyon batay, etc. Se tre bie? Mais y a l'autre just fait l'lobby a pour prendre pouvoir après ou fin prendre pouvoir maquiche pour, pour mettre état d'urgence après ça so dit tel pas moi tel pas moi retirer c'est moi pour là ou pas de sécurité euh, euh, population a fait manifestation contre contre sécurité ou activer la police pour baï au gaz et puis l'état d'urgence au red ou courir monter courir descendre. et puis mon a mouri état d'urgence ça pour qui ça Lobby, ça c'est pour faire qui ça c'est pour plus mise c'est pour police sécurité plus kidnapping mais qui intention mm -hmm. donc et eh... Jean, je dis que je fais un petit point sur le pays pour continuer à le faire. Chaque groupe a des gens qui ont fait le lobby pour vous. Et il y a des congressmen qui ont longtemps qui e, lui comme lui, représentant, donc député, et comme le Sénat américain, c'est des gens qui ont nostalgie de temps la Qui sont toujours attachés à la

Clinton wapwe l pa gen problem moun pHTK. Ya e boblem sa. Dok, se konsaba e la e, le Clinton wapwe l ap ekstremement difisil pou, el, pou el, moun pHTK longe dwe sou Clinton. Wapwe moun ki tenan kan prival avek Aristide, <coughs> valas, moun sa ou pi fasil longe dwe sou Clinton. Bon, anko mwen se moun ki l, a i moun Aristide, men moun prival wapwe gen problem. Da we... Clinton ndè vreman gen pou lè apre, vali joun pil go, go wòl tou, Clinton ndè vle retire pou vali sou pouvoar, bo si bre vali menm pa mounri pou li, kite oui, sa pasè, apre vali yo vote la lè an exil. Gok sa se, sa se kler. E si, si nou vle mande l'enber, la di nou. <laughs> Donk, e sa kler. <laughs> Men, jom djou nan se ke pou a fe garikoni lan, genè ki di garikoni bo, sou pa ka fe travay la kominis interior, ou pa ka kebe minister nan moun. E gonsen yo de minister la, mpase mèm si nan 8 yo pa chanje, mè gen yo mwen 3 kap chanje. Afè etranje a mban se la p chanje? Minister justice a mban se la p chanje tout porske gen pil plèyen pou mwen karo serkul, gen pil moun ki denonse li ki di ke mdebi le msè premier minister a se, bizarman se mounite kliyen yo kap libiri. Bizarman. E bè, e pa sel mwen. Ou pasouje le neglate la, le beto don seti nan minister justice, Les t'appelle ay même, il travaille au pas le Mais son son ça quoi s'abaye là avant moi, on passe moun pa m non géré ou passe moun pa l'ont géré. Et ça fait le t ministère de la justice mais différent après ça, Ariel Doumanty gang pas pren ministère de la justice. Son pays d'acoquet, Marcus n'est qu'acoquet à moi. Oui, donc moi même parce que effectivement et faut que des changements qui fette. Mais je me pose des questions Eske chanjman sa ap akopanye do an plan? Poske nou pa ka rezout problem an sekunite a san plan. Eske plan la dan nigen de milite akon ap forme? Eske nap forme plus polisye pi rapide? Eske an menm tan, informasyon an publie, gen menis defans lan, nou a ron si ap chanjel finalman, pase menistes atol, yo gen lev le, le -lè chanjeli, le. Et le ministre dit que dans, dans, dans 5 ans, nous avons gagné 20 000 soldats. Moi, là, moi, l'information, ça a fait qu'on cacher du tout content. Parce que moi-même, évidemment, nous avons aimé que dans 5, 4 000, bon, 5 fois 4, 4 fois 5, ça fait 20. 20. ça veut dire que c'est 4 000 par année. Sous 5 ans. Moi, je suis content. Bon, moi-même, si le 10 000... Il n'est pas possible, Il n'est pas possible. Si le a 10 000 sous 2 ans. ap kontan. Pasèm pa se peyi a te dwe gen kapasite jodi a, pou l'fon mobilizasyon jeneral, pou l'ouvè de baz nan preske tout peyi a pou de moun vin inskri, antre nan l'armè regulya ke nap bezwen remete kan peyi a oube ke nap bezwen e fè evoluye a. Mè koun ya la, sa ki importantou, se pa selman d'ou pral fòmè etel, lò pral fòmè etel, nan, se ki model fòmasyon pral bay soldat sa. Pasè, kan mèm, kesyon politik la, sa ekstremèman Former soldats pour le remettre Haïti, pour le travail pour Haïti, ça sont l'autre bagaille qui est extrêmement important. Et je décision ça, je vais ensemble avec Marcus. Et. Moun qui n'a transition pas à. Pas de brin C'est plus le gouvernement légal. Oui, non, légitime, c'est vrai, mais. Il faut qu'on commence Oui, d'accord. Critique la critique transition. Et, et Marcus. Et, il a un bon côté lui. Yon nan rò bon kote transisyon gen, yon nan rò bon kote, bon kote transisyon gen, sa ke lè pèrmè tout pren de desisyon ke, si te gen parlement, eh be, sou, ou pa rap kapren? Ebe. Ou ta mè de parlementè, ou ta mè de parlementè pou yo chèche de konstisyon pou? Ebe eh yes, me... koun yala, ebe eh koun yala ma küs. Ou arète pou voan an menèk yo? Mè mè zon bagay, fòn nou fòn chwa, fòn nou fòn chwa, pasè transisyon an tou, ki as ki vin bon transisyon, se mè mè parlementè ou, fòn yè dan yèman la, rap lou Parlementaire, est dans la rue. On a dit, ah bah, j'en ai fait, j'en C'est celle président, qui de bon. Rappelez-vous. Mais c'est une question de Haïti d'abord, parce que, si c'est pour Haïti, si c'est pour avancement du pays, si nous tous disons, nous sommes pays, il faut un grand sacrifice qui est fait. Il faut m'accepter que nous père des trois intérêts pour payer pays rentrée. Ah, il difficile. Il faut qu'on le difficile en Oui, il difficile. Et pour nous, là, on a parlé des changements. Changement n'est pas jamais facile. N'a même 50 comme l'on a d'accord, on a dit. Bon, si tout le monde parle, si tout le monde parle. qui dit que, bon, ouè, gemoun qui dit que, et transition pas capable de faire ceci, pas capable de faire cela. même Mouemda, mais on moun dit s'il croit que, on parle en Haïti, capable de travailler pour remettre la mécampé. Comme si, l'on nous considère que, en pile dans le parlementaire, on a un agent de sécurité. Donc, automatiquement, on a un agent de sécurité. Na ki, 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 ki trabè ou men, ok. E pa sa tou. Kis dis, negla. Pou negla a... te rive palmente, kote l'da li, pa nan bas gangyo e dal negosye. <laughs> e bi koun yalama ki, se mèm palmente sa kou vin mò konsey presidansyel. Ma ple ansè ma vò, lè mò gade konsey presidansyel, se pou kon mèm gouvenman nou. Pase, chanje garikoni, se, se bie. Chanje tout gouvenman, se bie. Me, se ki plan nou geye, pa ge blan. E mèm moun ki nan konsey presidansyel, nou baka bay tèt nou mati. Se yo mèm nanjou pasi ok te di nou, an mèt an sa ma gang mou jete prezidande, set mou alteriti awi. Mwen mèm, mab gade bagay yo. Si nou pabre konsyans, mwen mplis wabay la senon lig de sivil libra le, ke mbata sweti yo. Mbap konp sou kompren sa? Mbap konp sou konpren de sivil. Mbap kouel tou, mbap mbavle tsil, mbavle kouel, mbap goume kont lide a ma küs. Mèm si mbap goun kesyon de konsyans. Mbap konp sou konpren sa, mbap konpren de sivil. A gen, on ne peut un groupe armé contre l'autre groupe, mais pas ça. Et d'ailleurs, il y a tellement de gens qui ne pas civile, Il y a des guerres civiles, qui gagnent. Autant, tout le monde ne peut pas faire ça. Sinon, il ça. qui arrive au fait contre la police, carrément. Pour qui ça tout bon. ça. Non, on ne pas faire une rébellion contre la police, mais il mm -hmm. n'y pas de guerre civile. Parce que mm -hmm. c'est presque deux groupes armés, illégaux armés, ou deux groupes paramilitaires qui décident d'affronter. Senegyo a takke la polis, a takke l'Etat, mè ou pa akpapingè. O konpou ki sa mdi sa? O konpou ki sa mdou sa? E se sa k fè, depi alagam de di fòk gen vetin ki fèt nan la polis la. Pase, mak klè ansan ma vò, chaje soubson sou la polis la, ou konel ou en konel. La genè chef ki prene bandi, o mette l'non chà, Al-Bata ensemble Gang, ça c'est Youn. L'État qui dans conseil présidentiel, parce que l'État qui a transformé en bandit, ça ne va pas connaître. qui dans conseil présidentiel, garçon, qui a planifié pour sécurité, puis nous aussi, tu n'en voles pas Pour qui ça, au pour? Et ma pleine ensemble avant tout, l'ambassade américaine, on dit comme ça que lui-même, il parle la gang et puis l'on demande, est-ce l'État négocie gang gang pour qu'elle appelle d'où Non. Comprendre bien. Parce que pour tracer exemple, ou même Fakou propre Si yon de konsey prezidansyel la chaje vò, le vi nou ret lan ap gade, kounya la, lòd ou pral pas la se. La polis la vre, ma kle ansan ma vò, ge de bon polisye. Ge polisye ki sou batay, ge polisye ki ka batay. Ou yon sou estitisyon ki legal, me, se moun ki yon lek ap pase lòd la, eske le son moun ki prop. Se vre son fos legal, le ke moun kan le hay me mi nan gang nan. Gang nan konen nan gang nan. Bon, nou ka dil entre parenthèse <laughs> gen sivil, i ka pa fin kler, paske son estidisyon oh, legal. E kelke sou ajon viral, la polis sa prete, yo fos legal, kler, pa gen deba sou sa men. Se moun ki an lek ka pase lod la, se lik problem. Ma ple ansan avor, populasyon an mi tan lap soufri. Si ya Si te gen yon mouman, politisyen te di gen yon an al batay, yon te ba li kad blash pou l fekin napin pou l douye, ki respe l pral gen yon pou sa kan le ya? Le ga rekone di kon sa respekte otorite d'Etat, koman l pral pase pou l respekte ou? Ki l ETA? E map kli ansan ma, ma vò, sekurite a son kestyon de psikologik d'abor. Mm -hmm. Ou esan djou la? Mm -hmm. E pou gen yon pa pe, pou gen yon li pe ou, Fok ke li konon pa liye ansama vel sou ke nou fom nou pa gen men mbos. Mm -hmm. Ase nan peyi da iti, neg nan sekte privyal finanse gang nan pou poteje bizisi, an bem nan proteje la polis, li finanse la polis pou poteje bizisi. E defwa lel mezo e jere lansama gang nan, ban lel deplase, se de polisiel konan gaje, el zi pot sa ale moun. Mem -hmm. nan kesyon manifestasyon jete prezident, kesyon fotom 609, sa yo nou pa jem desi de klini. Se kom si bakus nou nan peyi Nou pa desi de fe okin driyaj. Nou kontinye, chak maten leve, nou peton tetra cikli de pi n'pase sou abse ya. Mwen sa mdou la lret la. Mwen kone lap manje mba po wa. Ouwa denye man nou te di, fok go venting, gifet nou di, nou ka sezi wad nou fin fè venting ne bi se 400 polisye nge. Mwen kone 400 bo polisye. O liye n'go pa ket payaya. Non, nan sa nye lan, baka etan 400 polisye, nou pe ya tou kaze fuko. Mwen kone 400 bo polisye. E men, kite la vek tout sa, i kras depi, sa toujou kras e ya. Mon rekonnet ou ge 400, ou bay tet ou an verite, verite a dju. Le difisil a aksepte, mon bay tet ou verite. Olyo ge 2000 moun makis. 2000 moun nan, yon bay iti lwanyen. Men, sou go gren wakonte sou gren nan. Ou men investigasyon sa pa monsa. Mon retir men, ou ple kaela, okay, an bo ekzant ki semp, ou ple kaela ou ge rad, ou ple rad. Ou ple rad ou? Men, Chaque sa pou ensemble au son la rayon yo pa bon yon yo, tout, ou tout Tout ni. Mais préférez, an de ka a l'altevin ou gon sel costume qui koko kon sa son costume. Nepote kote yon kapabal ensemble avec. Ou mette le maté après midi ou ka decide lavel ou remette le me... Ou gon grand costume. ça li présentable. Li, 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 Mais lieu ka yon la foule ensemble avec Pépé. Et pou pas ka met yon sou. Chaque sa mette ensemble un <laughs> Kounya la, eskwa pa aksepte bay tèt ou verite, ou mi wap plekay la, sa rele blok sou pay, <laughs> ou met blok tout... sou pay la, epou ou panse ke wap biye viveman ti, fulay, an jeneral, fulay. Bon, se sa, e menm ba se ke jan dil nan, solusyon pa ka, jan pouve se mani gare men dil nan, solusyon se, se a yi senk pou pote lankon, paske... Etranje a pa gen ni mwanyen vre, li ka toujou bokob. Pase mwanyen pa vlezi solman a jan. E li ka toujou, e dan jen pa gen tantou, trop tant pou la fokus sou solman. Pase gen plus kre 200 peyi, e yo e gen tere ou nan pil lot peyi, yo baka fokus sou a eti solman. Yo e, ki se menm jan Ongre ou, ou plen zanmi. Ou baka ete solman sou Ongre nizanmi, oui. ou fokus. Oui. Men oui. fwa pa ete plen zanmi otan. Eksateman, Fom... se sensibilite, se sensibilite ou gen en. ce se sentiment patriotique ou gagne. c'est ça qui est important parce que c'est remet haïtien parce que américain remet américain pareil c'est ça qui fait quel que soit côté américain victime ou après les états unis intervenir dans l'immédiat. Et ce ça me dit là chaque grain de monde là ou même sous remet chaque grain de monde là si chaque grain haïtien est important pour c'est ou pour faire sentir ça mais ce n'est pas lui même pour montrer que remède Raymond pour faire qui ça peut-être chevaux, peut-être coulants. peut-être tout est fait 1804 ça ça garder Marcus en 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 m en m en. Gasson, on va le finir dans quelques là nous avons on a avancé il y a <laughs> qui pensait que qu'appense à 1804 toujours à mm. 1845 qu'appense <pole> <"Ka> à 1946 <pole> avec et, et 1957 à 1986 nous en 2024 clair et en 2024 Jean Péi a te avan 1986, se pa, alo, Jean Mondelein te avan 1986, se pa konsa Mondelein e Jodia. Avon 1986, te genyen le mion de Berlin, blok de l'Est, e pi et les Occidentaux. Ou mwen an l'epok ou te ka di, bon, moun kouri apuyem sou Union Sovietique, pou etajini pa kaze mnet, mm. jodia se pa men bagay. Jodia son moun ki genyen multipolèr, preske chak, côté Gompal ou qu'avancer positionner yeah. en fonction de qui ça dans le moment moment. ça fait on est cap fait politique. Il faut comprendre un jeu géopolitique Pourquoi tout. Pour qu'on comment pour positionner. Pour qu'on qui décide pou pou. pou on pour quoi. Pour qu'on l'ONU qui ça qui ça pour demander. Pou qui compte comment pour forger des liens avec deux pays. Qui compte comment pour pou forger des coopérations bilatérales avec deux pays en fonction de qui ça dans qui domaine qui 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 côté interroge chita. Donc je dirais pas seulement été en Haïti là marcher monte-descende dans la base, et puis vous pensez que vous diriger le pays. Non, il si y a problème de sécurité. Ou problème sécurité et vous pense que, à un certain niveau, il faut nous aborder sur le plan de la géopolitique, géostratégie. Il faut que nous sortions si en bas de deux trois pays qui ont même tellement d'occupation l'occupation de l'autre côté, pas vraiment de résoudre le problème. Je dis à nous de former des militaires. 20 000 sous 5 ans. Mais nous pas pas faire seulement avec les Américains, Français, le Canadiens, parce que les gens qui ont la forme, suivant les gens le comprennent militaire comprennent les And militaires et les gens connaissent, et les gens l'indépendance de qui la réalité dans le pays. En pile militaire, que les Américains c'est ce n'est pas les Américains comme si exprès le fait le forme c'est la communauté américaine, non? Mais les Américains font militaire en fonction de les gens qui comprennent les militaires. Et je le comprends que... On ne peut pas, par ce ça qui t'est passé en, en Afghanistan. Ça 20 ans que les États-Unis font une mm. mm. bataille. Ils ont formé militaire, ils m'accusent. Mais quand ils ont <laughs> quitté l'autre bord, ça qui est est-ce que les militaires ont été formés, ou ont résisté? Non. Mais c'est un exemple. Voilà. c'est un exemple États-Unis. <laughs> il y a aussi tout qui est allé en Afghanistan, qui fait même bagarre là. Qui l'obligeait à quitter, et elle a quitté tout. Ou après que, ki ou que y une rébellion qui fait, ou après que les gens dressent contre l'idée, contre l'idéologie. Hmm. Les Américains forment militaire, ils forment <coughs> en fonction de propre Donc ça veut dire qu'il n'y a pas de problème. Non, les Américains, militaire. Mais c'est pour ta dit dire quel type de formation tu voulez mais pour <coughs> Exactement. Et il faut que Américain mais il faut bonne possibilité pour et que les pour moi dans tel domaine pour baie équatoirien formé pour mon dans tel domaine parce que ouais on l'armée l'armée a gagné plusieurs parties là-dedans la l'armée a de de l'air parce qu'il faut faire former mon aviation parce que il y a des attaques c'est en l'air pour faire oui faut penser avec équipement pour yo il l'armée de terre faut qu'on engage dans tactique bataille Bataille dans le côté corridor bataille sur le côté des Il y a la marine. Donc, il faut que vous vous pour être capable de défendre les eaux territoriales. Comme si on partait pour Haïti sous la mer. Donc, ça veut dire que chaque pays doit avoir un qui est le plus fort. Ça veut dire que les États-Unis sont les plus non Il y a pas des pays qui ont dépassé les États-Unis dans un domaine ben bien précis. Effectivement. Ça fait tout les pays là, ils concentrent le sou formé de militaires pour bataille sous l'armée. mer. États-Unis évidemment les plus concentrés le sur et l'armée de terre, après de conseil de intervention que force spéciale a fait. Affaire de sous sou bout de terre, il a mangé. En mm -hmm. l'air à tout, il a mangé. C'est pas dans tout aspect net non qu'il a là. Il y a pays, ils concentrent un seul bagarre lui-même. Parce que on dit bon

Donc, les États-Unis ne sont pas, pas obligés de former tout militaire. Moi-même, je dis, bon, et les soldats colombiens, ils ne prennent pas comme ça. Ils ne forment même comme ça. Et c'est ça qui fait que vous choisi les soldats colombiens. Les soldats colombiens, ça faut aller nous Donc, ça fait que vous avez trois soldats 500. colombiens qui décident de se battre contre gang, gang. C'est ce que vous avez là, vous avez bien le prix. Sans sentiment. Donc, ça veut dire que chaque homme a une spécificité. En fonction de qui réalité le gagne. Est-ce que le te fait face déjà avec gang? Les développe une expertise par rapport à ça. Donc, est tout est capable d'aider tout en fonction de l'expertise. Donc, je dis à la, c'est ça. Il faut être capable des États-Unis bonne possibilité pour moi et permettre que tel pays, tel pays, ou bien 6-7 pays, capable de former des militaires pour moi. L'Argentine, former de très bons militaires. La Colombie, Équateur former de très bons militaires. Mais il faut que les États-Unis aient espace pour ça. nous demander de espace pour ça. Pase Etats-Unis gen telman gen baye la bokype, defa loubi je bli mm -hmm. oui, bon, en. Eske se nouk pou mwade les Etats-Unis ou biye nouk pou degaje nou fè san gen pou nou fè pase ke jankè desa lin defel, libeto pwa mwade sa se pou mwande. E pou mwande sa. Oui. E se sa ki risk la tou, fò riske. Fò riske. Pase mwante an sa mwavote ou mwakus, mwante an sa mwavote pou nesisyon, mwante di, kèt mesye. Mais même, il y a des actions qu'on passe. Même Satan l'a fait côté, il a dit, 4. Ça, quand on a mis des grenouilles sous la terre, on a eu l'impression qu'on a questionné les grenouilles. Parce que des fois, il y a des actions qui passent, qui prennent le fait, les étrangers respectent, qui prennent le font étonner. C'est ça, c'est la façon de faire, c'est la façon de passer à l'action pour dire ça. Et pour qu'on ait des oh, actions, on a eu la conviction, papa. Non men, li mèm nou pral chanje fizil de Paul Mbral Barou fason ke li pral fonksyonan sa mè avan paske li konon pa bi jowe, li konè sa so diya, se sa. E mte pou anekdot nan men Michel Souka ki di ke gen yon ansyen diplomat, gran politisyen, yon sien kreli an tenor firmen uh -huh. ke moun hmm. etudye nan histwa ke lè monsye te menis finans e monsye telman mette lòd nan l'Etat ou konè blan sezi Blan di, oh, e pweme fwa mwen haise pa vole? Wala. Non pi la haise yon akonde sa. Ameriken di, oh, se pweme fwa ou kwaze, on haise yon ki pa nan vole. E se pou mwoto telman vole anan san nou, se pa Ameriken ki vin mwote nou vole. <laughs> e telman pou mwoto vole anan san nou, lor e si fel sa etonel. Et lo kounya la, li di kèd sa, mon chè, non, nou li, jè konforme nou ansanman avè li, parce nou pa kakwa, ou pil, li son moun honèt. Makis, denye moun pou n'fini, piskèl deja 17-30, jè di asè samzou konè, gè ti bè se leve, gè ti la prièt gè pou fèt, gè ti la prièt gè pou fèt. Bon, nou d'akon, nou d'akon, fòk gè yè gè bè se leve, e... bon, gè pil moun tou, e, fòk lè sou bè se leve, azè yè lè pou di bè se leve, gè moun ki kita pou loun lot sens nèt, Bon, je ne connais pas qui t'a mal. Je aucune explication. Bon, moi, toujours très content pour moi. Et ensemble avec e... nous-mêmes. Bon, oui, il y a quelqu'un qui Bon, il y a sur qui la mais qui a quoi en privé, tout. E. Effectivement. Et en tenant en filme ministre finance sous président Hippolyte, je crois. Florville Hippolyte. <laughs> Et Florville Hippolyte t'a choisi, monsieur, parce qu'il te connaît, c'est un homme qui t'intègre. C'était presque dans la fin année 1800, 1895 96 Parce que toute date n'a pas été claires dans le tête. Mais Blanc a dit, monsieur, effectivement, c'est pour une fois qu'on est qui n'a pa, qui pas volé. Qui a mis l'autre dans l'État, malheureusement, il non pas qui de le vice-président, même Blanc tout, et l'Américain tout dit, bon, bah, a ek, sa, on n'a pas fait ça, on est comme si Mais, a dit, et, est pas, toi, on a pas manœuvré. Il a tout un tête bon. Et il s'est qu'on a, monsieur tout parce que... Sou goun ek te kouante nou fume kom prezident, la ke te bo deje, y pa be egziste, goun se y de manev ki pa be egziste, goun se y de prezident pa be egziste, nan mè, to mè tere, se vre ke pe ya, yo pral rekonet li nou lot fason, yo pap ge, kesyon korupsyon rou le asoudol, men e, eh, e, eh, y pa bon pou nou, y pa. Oui. Donk se, se, a y dise ansen mouno moun kap, e ki, e, e, ki te lekol nan Filip, e lise Filip Geriem, kwa ke egziste toujou, Donk sa vezi, te gen moun ki pase nan peyi ya. Ki pase nan, nan peyi ya. Donk se moun sa ou pou nme devan, pou n'etudye, pou n'imite. Ne Poske si, e 11 siyak avan, menm plus, te gen ou nek te kwante nou fime. Lika kontin nou eksiste pami nou la, men se pa lik devan, se pa lan li yon kwe. Oske nou pa kwen nan moun ki deside mette lod, a isen paremen lod. E sa son problem ke liye. Donk mersi Fouko, e mwen toujou disponibe de termine pou mwen fe travay la. Donc, rendez-vous lundi pour nous continuer à faire et Jérémy sur nous, qui mm. s'informe population. populations, hein? des commentaires et analyses pour nous dire le plus bien comprendre ce qu'a dit, ce qu'a fait et puis ce qui va passer sous le pays. Intéressant. Merci beaucoup Marcus. Merci ensemble avec chaque ami qui t'a suivi. Nous allons rester pour nous voir comment les choses vont aller dans la semaine. Là. Combien de gens ont changé dans l'équipe là Est-ce que changé changement qu'a fait sous le terrain, on va nous fait faire gole, nous allons connaître. L'esensyel mwen mwen se, se, se ni antre nè, <laughs> ni moun kap finanse ekip la, ni moun kap achete jwa metè, se yok pa wakon ki sa ou vle. An tou ka pe pa isye, jè ken toujou dil, e peyi nou se pou nou. Aïd, si c'est pour Haïtiens, c'est à nous pour nous dégager, nous faire ça, nous voulons, faire ça, nous sommes capables nous mettre le pays à sourager le développement. Je vous nous et rendez-vous cassé. T'as les comme ça pour une autre vidéo. Nous allons continuer à information des informations dans l'idée pour que nous capable toujours capables informé sur ce qui a fait actualité. Bisous, bisous. Bonne journée, Marcus. Bonne journée, tout le monde. Je ramasser paquet, moi. Cause habitant par la ville. on vais Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.